Men madan Penmba, tifi tèt dwid mare ke w pa vle wè a. Si w potko al abòne avèk chanèl lan, ale sou YouTube mete Landy Milien e chak videyo ki soti w ap ka wè tout ti bèl videyo sa yo. Gen 7 bagay yon fanm sipoze konnen de yon gason. Premyeman, nimewo 1, kreyòl m ap pale, positive energy. Yon gason renmen yon fanm k ap byen panse. Yon gason renmen yon fanm ki gen tèt li sou zepòl li. Yon gason renmen lè li bay fi a yon dola pou l al achte bagay tankou shopping oubyen met nan kay la, fòk a kite 2 gouden pou demen si Dye ve. So yon gason pa renmen on fanm ki gen tèt poul, ki toujou ap panse de sèl li menm sèlman, ki toujou ap panse de jodi e yo pa konnen pou demen. Nimewo 2, physical attraction. Kisa l ye? Gen fanm, depi yo fin fè timoun nan, yo pa bezwen kyè, bout vant yo, e moute men wotè, yo manje jan yo vle, epi yo pa fè ti spò. Nan. Menm si ou ta parese jan w ta parese a, fò w ta demoutre nèg la ke w ap fè ti spò, w ap fè ti spò la pou wè ke w ap fè efò. Ou jis chita nan kay la avè tete w blayi, ou pa menm renmen mete soutyen, avè depi w fin fè timoun nan, ou fin marye, ou fin, nan. Si w pa fè l, l ap pran plezi nan yon lòt epi gon lòt k ap fè l pou li. Nimewo 3, gason an renmen yon fi k ap mete l alonè. Kisa mwen vle di pa la? Gen de pafwa, w ap fè manje a, cheri, sa w ta renmen manje jodi a pou madanm ou fè l pou ou? Sa w ta renmen bwè jodi a pou mennaj ou fè l pou ou? Ok, toujou pale avè l, gen ti kominikasyon sa ansanm avè l. Cheri, jodi a ki rad ou vle m mete? Ki kilòt ou vle m mete cheri? Oh cheri, jodi a m alonè w jodi a, pale avè m, sa w vle m fè? Gason an renmen sa. Gason an renmen lè w ap chouchoute l. Nimewo 4, willingness to listen. Gason an renmen yon fanm ki tande, ki renmen tande lè l pale pou l di wi cheri, yes mon amour, wi papi. Fò gon jan pou pale ansanm avèk li. Se pa tankou pou l di w cheri fè sa epi pou al fè pa w. Non, gason renmen lè yon fanm tande l. Se gason l ye, li gitan gason deja, e pantalon l pote. E kanpe l kanpe l pise, ou menm se bese w bese w chita. So fò w aprann konnen bagay sa yo de yon gason pou kenbe yon gason. Nimewo 5, respè. Ou sipoze respekte l nan tout sans. Respè. Lè l ap pale avè w, olye pou ou moute vwa w, bese w, bese w, bese w, bese w, se li k gason. E fanm ou ye. Respekte l, lè w ap pale avè l gon jan pou pale ansanm avèk li. Gen de seri bagay lè w nan yon relasyon ou pa fè. Si w te konn fè yo lè w te jèn oubyen lè w te single lè w pa t gen moun, lè w ansanm avè l ou sipoze respekte l. Nèg la renmen sa. Nèg la renmen fanm k ap bese l devan l. Pa panse ke paske w bese devan l lan e ba w pi ba pase l non. Gason an renmen sa nan yon relasyon. Si w vle kenbe nèg la, se pou tande sa m di w lan. Pa kite m joure w non, fò w tande. Nimewo 6, loyalty support. Nèg la renmen yon moun, li renmen lè l gon fanm nan vi l pou fanm nan ap ankouraje l. Si l gen rèv sa la, fò w toujou dèyè l pou w ap pouse l pou l reyalize rèv li. Ankouraje l nan tout sa l ap fè. Si l gen yon ide la, li vin sou ou ansanm avèk ide a, eseye bat pou chita ansanm avè l, pou pale avè l, pou fè ide a reyalize, pou pale avè l. Cheri, li vin sou ou, li di w, cheri, m ta renmen fè yon bagay. Ou ta di, ah, cheri, si se te mwen menm, men konsa m t ap fè l wi. Ann fè l konsa pito cheri, l ap pi bon. Li pa renmen yon fanm k ap voye l nan move chemen, nan bon chemen an. Sa vle di fò w gen tèt ou nan tèt ou pou kenbe yon nèg. E pa chita sou Facebook, sou sesi, sou sela pou pa panse pou nèg la. Nèg la ap travay di, se vre. Gen de pafwa li rantre nan kay la, li fatige, li pa gen tan pou l panse. Men si ou pa t tèt poul, ou te ka vin sou li, di cheri, men sa m te panse jodi a wi cheri, sa w panse? A kòb sa cheri, ann fè sa ansanm avè l. Cheri, si mwen menm, si m te fè sa, l t ap bon wi. Toujou ankouraje l. Gen de seri moun ki gen yon gason nan vi yo, pouvi ke nèg la dousman, yo panse ke yo ka pran pye sou li. Gason, gason nèt cheri, there's nothing you can do. Fò w respekte l, fò w ba l respè a, fò w ankouraje l nan tout sa l ap fè. Se poutèt sa l gen yon, li te ka ret pou kont li. On gason pa ka panse pou kont li. Fò l toujou gen yon poto mitan, yon poto mitan bò kote l, ki pou ap ankouraje l, pouse l nan tout sa l ap fè. Setyèm nan, sou kabann. Gason renmen lè w sou kabann pou ap depoze pou li. E pa konnya, tankou jodi a la pou w fin bay yon bakchat, demen se ou bay bakchat la ankò. Ou ka toujou bay li. Men cheri, leve pye w anlè. Fè yon ti vantilatè. Nan lanmou an, souse l, karese l, miyonnen l. Lè w fin fè sèks ansanm avè l, pale ansanm avè l, ou konn sa l renmen. Chèche pwen sansib li. Souse mari w. Fè lanmou avèk mari w. Gen fanm depi yo kouche, yo fin bay, yo kouche, yo bay mari a, e voye sa y ap voye a, epi yo fini. Non, ou pa fè l, yon lòt moun ap fè l pou ou, cheri. Fò w pran san w. Lajounen ou konn fè 2, 3 zèdtan sou Facebook, w ap gade, kòman yo rele a, zen sou Facebook. Lèswa, ou ka pran 10, 20 minit ou karese mari w, ou miyonnen mari w latèt o pye. Oh cheri, I want you. I need you. Lè nèg la sot travay, lè l fatige lannwit, lè l santi l pa ka benyen, pran l mete l kouche sou kabann nan. Mete yon ti dlo nan yon ti kivèt. Fè twalèt mari w. Li renmen sa. Li renmen sa. A si l te malad lopital ou t ap fè l. Li renmen sa. Li renmen lè yon moun ap bagay li tankou bebe. Se yon bebe yo ye. Se bebe yo ye. Si nou pa pran swen yo, kiyès ki pou pran swen yo? Yon lòt ap pran swen l pou ou wi. Menm mwen menm si m jwenn li m ap pran swen l pou ou wi. 7 bagay sa yo, sipoze mete yo an pratik lè w gen yon fwaye, lè w gen yon relasyon, lè w gen yon mennaj. 7 bagay sa yo sipoze konnen yo de yon nèg.